Kiyès ki responsab? Kiyès ki lakoz? Kiyès ki gen dwèt yo tranpe nan zak malonèt sila a? Yon avyon ki te gen ladan li plis pase 120 Ayisyen te ateri nan èpòt São Paulo. Pandan ke nan tout Ayisyen sa yo, nenpòt 113 ladan yo te avèk fo viza. Kiyès ki lakoz? Kiyès ki responsab? Le Brésil nous a donné de l'opportunité pou nou rantre fanmi nou, pou nou viv nan peyi a byen trankil. Men nou gon pakèt raketè ayisyen, nou gon pakèt raketè fo ajans, nèg k ap pran 2, 3, 4, 5 mil dola nan men yon moun, dola, pou yo kapab antre fanmi moun sa yo, e an menm tan, imajine w, y ap bay moun sa yo fo viza pou yo antre nan yon peyi ki ba w opòtinite. Imajine w, le Brésil a changé ma vie. Brezil fè m moun mwen ye jodi a. Men poukisa lòt Ayisyen yo pa ka swiv de tras ki trè dwat? Imajine w pou polis federal kenbe plis pase 115 Ayisyen avèk fo viza nan men yo nan yon èpòt. Non sèlman sa pral sal imaj Ayisyen, men sa pral lakoz tou peyi an pral kòmanse pran de mezi ki plis strik pou yo evite jan de gagòt sa yo rive fèt. Imajine yon seri de moun ki pa pale pòtigè, lè yo rive anndan èpòt la, polis federal ap poze yo kesyon, yo pa ka reponn. Moun nan menm, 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 menm non l li pa ka di paske li pa li pa tande anyen an pòtigè. Jan de ajans sa yo se yon seri de nèg ke sosyete a ta sipoze chèche, kenbe, mare, epi pa lage yo. Paske sa a se krim kont limanite li ye. Se krim kont limanite. Paske imajine w, yon moun k ap viv an Ayiti, avan l resi lite pou l jwenn 2 a 3, 4 mil dola ameriken, l ap vann divès ti moso tè, l ap vann divès bèf, kabrit, kochon pou l fè ti kòb sa a. Imajine w, yon ajans, ou gen kè pou w pran tout kalte lajan sa a nan men tout moun sa yo, epi pou ba yo fo viza pou yo rantre sou teritwa brezilyen an. Mwen menm, m p ap ba w manti, bagay sa a, li touche m jis nan zo. M pa gen mo pou m dekri sa. E sa k fè m plis wont lan, se lè w ap gade de televizyon nasyonal kòm entènasyonal k ap pale sou dosye a. E moun sa yo, menm azil yo p ap ka ba yo paske yo antre sou yon sit byen detèmine pou yo kapab fè solisitasyon demand de viza sa pou yo kapab vin isi a nan yon pwogram ki byen detèmine. Ki vle di moun sa yo, yo pa gen okenn fason pou yo te bay moun sa yo azil. Yo oblije tounen yo bak sou teritwa ayisyen an. Alòs, imajine w, yon moun pral di m kounye a la, yon ajans ki fè tout gagòt sa yo rive nan lavi moun sa yo, ou panse moun sa yo pral gade w konsa? Ou panse moun sa yo pral, lè yo fin tounen Ayiti, yo pral remèsye w, yo pral di w mèsi, yo pral chache pase men nan tèt ou? Ebyen, se la ke yo di w le mal existe. La pral gon bagay ki rele la resiprosite. Ou konn kòman sa pral fèt la? Moun sa yo kounye a, yo pral chache jwenn avèk ajans sa ke yo te peye lajan sa, ajans sa k fè yo ditò sa, yo pral kreye yon mwayen pou yo koresponn avè l. Antoulèka, ou menm ki se yon ajans ayisyen k ap fè jan de krim sa yo, kwè m si w vle, konsekans lan l ap rive lakay ou. L ap rive jwenn ou. Ou mèt poze w, l ap rive jwenn ou. L ap rive jwenn ou. Paske lè n ap plede sal imaj ayisyen nan entènasyonal la konsa, pa bliye, lè nou fè jan de tenten sa yo, jan de salopri sa yo, se pa sèlman nou menm n ap gate repitasyon, men n ap gate repitasyon de tout ayisyen ki bon anndan sosyete a tou. Paske depi y ap pale, yo p ap pale de yon gwoup ayisyen. E sa k pi rèd lan, jan de ayisyen ki fè krim sa yo, poko konnen yo. Kounye a, yo pral mennen yon envestigasyon pou jwenn ki ajans ki fè sa. Paske yon moun pa ka di m pou gon avyon nan men w, pou moun sa yo pase, yo tcheke, yo rantre nòmalman, ki vle di pa gon moun ki wè sa nan imigrasyon ke moun sa yo te gen fo viza nan men yo? Pa gon moun ki wè sa? Sa vle di konplisite a kòmanse depi an Ayiti. Kòb bay anba, kòb bay anba, kite yo pase. Paske depi yo rive Brezil, y ap kite yo antre. Paske se tè manman nou ak tè papa nou li ye. Se nan rezon sa nou pral wè gen anpil moun k ap pèdi opòtinite pa rapò avèk yon seri de malandren, malveyan ki ap fè yon seri de move zak nan sosyete a. Antoulèka, ou menm ki se Ayisyen, fèt atansyon. Paske se pa tout pòt ou wè k louvri avèk bèl flè k anndan l ki vle di se fèt ki gen anndan. Ka gen kri anndan tou. Qui vivra verra.